Yo, Kadi, sa gen la? Gen la, apa. Poze kò w nan. Sa k pase? Ah, poze la, man. Sa w genyen menm, baz? Ah, ou konnen, man, m te pa bon patnè m nan, brother. Sa k pase? Yo, m ba misye yon ti pwoblèm la, apa. Oh, sa k genyen? Sa w gen a Deva? Monchè, m pase yon ti fanm sou Facebook. Epi, e nou pataje nimewo, bagay. Ou konnen. Afè ti jèn jan. Ou konnen. So, lè m gen randevou a manzè, m al kwaze l. M rele Deva, ou konnen li bon patnè m. Ou bon sou li? Ah, tande non, men. E di m ap di w. Pandan ke m a Deva, nou fin pale, m eksplike Deva tout bagay. Lè n rive, men, m wè madanm Deva bagay, Deva bagay. Sa k pase menm? Ou te gentan renmen avè l? Wi, men. Bagay te fin oke, men. Bagay, se lè m annik rive, men. Misye tèlman fache avè m, brother, men. Poukisa misye fache avè w la? Bon, misye pa t konn si ou ta pral rankontre fanm nan, men. M pa kwè e fòt ou pou ta fè espre, pou ta pran fanm Deva. Antouka, men, tout rele m ap rele misye, men, misye pa janm pran apèl la, men. E sa k domine m nan, e sa k ban m pwoblèm nan, ya. Kot misye ka lakay li a, men. Ah, men, si w pa la, misye l ap konprann ou, wi, men. M pa vle al kot misye a, men, pou l al fè m wont, bagay. Sa k gen, men, nou zanmi twò lontan, men, nou 3 zanmi, men. Wè si w pa la Deva, l ap konprann. Paske nou pa kraze yon amitye pou yon fanm, men. Petèt, wè, fanm nan ka kite, fanm nan ka kite nou, men amitye ou a Deva p ap janm gate, men. Yeah, man, misye emosyonèl anpil, brother. Fò w fè yon jan, men, pou n al kot Deva, pou n pale avè l. Ah, nou pral kote l la, men. Nou pral kot Deva, men. Ann ale pou n al kot Deva. Ebyen, ann ale, men. Anben, ok. Respè, men. Deva. Magen, sa k gen menm, frè? Ki mirak ou pull up sou mwen? Ann fè yon ti deplase n al pale lòt bò a menm. Yo, m pran nouvèl menm ke ou pa pale ak Adi menm. Sa k pase? Yo men, a monchè men, misye fè yon bagay dwòl men. M pa panse misye antanke patnè m te ka fè m move bagay konsa. Sa misye fè w la baz men? Yo men, ou konnen m poze lakay mwen men, epi men, misye rele m men, pou n al fè yon misyon men. M gentan fin cho devan bann m pral fè misyon avè misye men. Misye di m yon ti fanm li pral kwaze men. Ou konnen patnè m men. M vle al a misye men. Lè m rive men, misye, e madanm mwen m jwenn misye pral kwaze men. Oh, misye pa t konn se mennaj ou men. Yo men, ki bagay m pap tande w men, ki bagay Èske w te prezante misye mennaj ou deja? Yo men, ban m di w ti bagay men, m pa prezante l li sèl men, men misye men, men misye men, gon yon kote pou jèn jèn misye a rive men. Yo wè, si misye te, si w te gentan prezante misye mennaj ou, misye te konnen l kòm e misye rele w. Misye al nan randevou avè w, e paske misye pa t konnen l. Si misye te konnen l, m pa kwè l t ap fè w sa. Evidaman, monchè, m pa Yo, ou ka jere sa, ou ka padone misye, men. Paske ou konnen n zanmi depi lontan, papa. Yo, men, ban m di w. Ok, Deva, si se eksprè m te fè, èske se ou menm m t ap pran pou m al tcheke fanm nan, Deva, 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 nou zanmi depi lontan, men. Nou pa ka kite yon fanm kraze zanmitay nou, baz. Yo banm diw men, misye konnen m jalou pou fanm mwen, misye konn sa, l konnen devan fanm mwen m pa jwe men. Men m pat konnen men. Yo men, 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 fò met fren, met fren nan jèn jan lan men. Pa ka tout fanm, tout fanm bay kounya e madanm mwen tout nan ba m. Men yon sèl bagay men, ou konn sèl ti respè map ba ou men. E paske men ou te rele m men, ou wè si w pat rele m kòmsi men, ou t al kwaze fanm nan pou m te al dekouvri sa men, nou te ka rive pi lwen ansanm avè fanm nan men. Mesye met dlo nan diven pou n jere sa mesye, paske e patnè nou ye men, pou valè ti trip nou fè ansanm men. Ou wè m oblije. Apre sa pa fè m bagay sa ankò tande frè. Apre sa e pa konsa menm m ap fini ansanm avè w non frè. Ah sa p ap rive konsa ankò monchè. Enben ok men pa gen pwoblèm baz. E frè nou ye men nou fè m pa ka mete nou nan diskisyon menm. Ye sa k genyen menm. Kote nou t ap pull up la mesye. Ah mwen anba m ta pral la papa. Mwen anba m ta pral la. Mwen mesye m ap kite nou mesye. N ap fin jere bagay nou. Enben ok men pa gen cho non. Respè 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 frè. Enben ok. M kontan tout bagay. Yeah pa gen pwoblèm. N ap ale mesye. Yeah yeah yeah. Enben ok. Misye cool wi men. Yo men apre sa k genyen baz. Ah ou konnen nèg poze men ou konnen tout tan n fè n pa pale a menn bagay sa yo gen yon pakèt bagay men nou gen pou n pale wi brother. Yo banm di w men sa k genyen menm wè men apre sa men apre sa pa fè m sa w te fè m nan ankò tande frè men. Ah pa gen bagay konsa ankò men pa gen bagay konsa ankò. Enben ok baz. M swete ke w aranje w men. E ou pa janm banm nouvèl tifi a non men ti dam nan m te ba w koze avè l mwen an men. Ah ti fanm lan men ah bagay yo tèt chaje men bagay yo mabyal frè. Mabyal wi men. Kòman menn? Manzè pa reponn ou? Mwen menm premyè fanm m ap pale ansanm avè l menn mwen k fè tèt rèd devan m. Jan m konnen m jènjan menn, jan m konnen m gen dyalòg menn. M tèlman met dyalòg sou fanm sa pou ou menn. M di fanm nan konsa ou gen moun lòt bò, papa w gen magazen, papa w gen sesi gen sela. Manzè kanpe tèt rèd menn. Ou konn sa k touye m nan menn? Se pandan yon lè pandan m ap ba manzè dyalòg pou ou menn, manzè tonbe ap tonbe chante menn. Pale pou tèt ou, jere tèt ou. Yo frè, lè manzè ap chante chante a, m pa konprann menn. Wi menn, m pandan m ap ba l yon ti dyalòg ansanm avè l pou ou menn, m ap pale kijan w ba l, kijan w renmen l menn. Manzè tonbe ap chante, o pale pou tèt ou, jere tèt ou menn. Mwen menm m pa konprann menn. Epi menn ou bon lè menn, bon m di w menn, fò w pa fache menn. Ou konnen m te nan kont deja, m pa vle nan kote sa yo, zafè wè m pa t menm vle di w sa. E pa t menm ou ye menn, m ap esplike w yon bagay menn, mete w sou te nan plas mwen menn. Yo, ban m di w yon ti bagay. Ban m di w yon ti bagay menn. Pandan menn, ou konnen yon lè pandan m poze lakay mwen an menn, manzè rele m nan telefòn menn, m konn se pou misyon w lan e pou dosye w la menn, li pral ban m yon bon rezilta menn. O, manzè rele m frè m al lakay li frè, lè m rive menn, Manzè rele m nan koulwa lakay li, nou kanpe n ap pale menn. Pandan m ap pale ansanm avè manzè konsa, m kwè manzè e ap pase men sou mwen menn. M pa ko konprann li menn. O manzè bo m menn. M pa ko konprann li pi rèd menn. A lè m wè manzè met bouch li nan bouch mwen menn. M p ap ba w manti menn, m klate ap klou tout manzè menn. M klate ap klou tout manzè menn. Sa fè? E pa mwen menn, e pa mwen ki te mande l sa menn, e menn ki bo menn. M di w menn, apre sa menn, bagay menn. Ban m di w yon ti bagay menn. Pandan se tan sa tou m gon ti randevou ansanm avè l la tou wi min. Bay, manzè gen pou l vin kote m min bay min. M pa prete non. Yo min pa fache non min. Non, m pa, jiskis èske m dwe fache min? Ou genlè fache min. Ou regle afè w pou kont ou min. Sa ka rive min w ap koze avèk yon fanm pou yon nèg, fanm nan pa renmen w e mwen l renmen min. E pa randevou ou gen avè l pita? Wi min. A kilè randevou sa la? A min, bò inè yo min. A inè min, wi. Inè? Wi. Enben pa gen danje. Enben ok min. Bòn chans. Ye, pa gen chans non min. Kontinye wout ou papa. Min. Ye baz. Enben ok big man. Ya. A nèg la koze anvan m pou dan nèg la t ap koze. Madan Deva. Salut, salut. Anfòm, kòman ou ye? Anfòm? M anfòm, gras a Dye, ou menm? Ah, tout bagay ok. So, ou ok? M anfòm. But, m vle poze devan w sa k te pase avan yè a, ou konprann mwen? But se pa fòt mwen, but m pa t konnen si se mennaj la, men m konnen m pa t ap fè sa. M a misye m te bon patnè, konprann, sa te fè n gen yon ti pwoblèm, men m panse n jere sa antre nou, ou konprann? But nou jere sa antre nou, ou konprann? But mwen avè misye pa gen pwoblèm ankò, ou konprann? So m eskize w yon fwa de plis, ou konprann? Ok, but gon bagay, so, m te vle di w, m pa konn si l ap deranje w, paske li pa fè sans, but m pa t anvi di sa non, men, ou konprann? M pa konnen si l ap deranje w, ou konprann? Kisa l ye? Deva menm. Ki bò w kite l? M kite Deva devan lakay li an, m jis sot achte yon bagay anba la. Ou si? Men e la m kite l. Ok, but m t anvi di w misye la, misye tèlman ap fè bagay nan moman sa yo, monte moun, ap frape moun. Nèg sa se li k jennjan zòn nan. Ou serye? M pa t anvi di w sa non, paske m konnen w pa t ap kwè. Konprann? M pa t anvi di w sa, but pa di se mwen di w sa non. Okontrè, pita la nan inè, misye gon moun li pral pull up avè l. Ki bò? Pou nou chita pou n bwè leswa, ou konprann? Bò la, hein? Ou pa wè ki bò? Ou ka montre m ki bò? Wi, m ka montre w, men fò, m ap montre w ki bò, but, men m p ap parèt tèt mwen pou misye pa konprann bagay la, ou konprann? Pou ki rezon? Ou twò fò byen. Ou ap wè, ou pral wè pou kont ou. Ou prale? Ou ka fè sa pou mwen? Ou prale? Wi. Ebyen, ann ale, cheri. Li va chèche. Wi. Bal moto. Sa fè tripotay nigga lè wèl pale sa w wè a. Ou wè madanm nèg la kon nèg, ou rele l ou pale sa w wè a. Je wè bouch pe, ou ka mouri si w pale sa w wè a. Ou pa ka talk pou se ou ki pi tripotay nan. Ou renmen fanm mwen an. Cheri a kòman w ye? Anfòm cheri ou menm? Mwen anfòm wi. Ou konnen m kontan wè w cheri a. Mwen tou wi. Ah, sa n te fè avan yè a te cute wi cheri a. Oh, te vrèman bon cheri. Cheri a gon jan w pull up sou mwen menm cheri a, ou fè m rele Bondye. Tèlman bagay la te bon menm. Kite tripotay, ou pa ka talk pou se ou ki pi fèzè, ou ki pi fèzè, li menm. Kilè n ap pase yon bèl moman konsa ankò? Nenpòt lè w vle cheri. E vre? Sa fè nou bèl konsa, fon ti vire m wè w cheri a. Ouloulou, gen bagay. Wi cheri a, jan m di w la, fò n gen plis tan pou n ka fè plis lòbèy cheri a, jan m di w la. Pase, jan w te pase a 100, a 1.5 ou pase sou mwen, mwen m ap pase a 9.5 sou ou cheri a. Aprè, ou te byen ban m ti bagay mwen, jan m di w la. Kilè n ap fè yon bagay konsa ankò? Pase ou te trè cute cheri a. Sa w te di m w ap fè? Oh. Se pa sa m mande w. Ki kote w te ye? Pa t dakò m te kite w? Gade m nan je. Oh. Sa w gen ou menm? Kisa w te di m w ap fè Deva a? Lè m gason Pòtoprens, kòman w fè pa ka fè m konfyans menm pou yon segonn konsa? Kote m te kite w? La m te ye m al achte yon bagay, sa w vin fè la? E gade m pa ka gade m? Kèt, ou kwè e Gadiwonn ki ta fè m bagay sa menn? Madanm mwen pa t menm konn si m te gen randevou avè fanm. Kèt. Pa randevou ou gen avè l pita? Wi menn. A kilè randevou sa la? Ah menn, bò inè yo menn. A inè menn, wi. Inè? Wi. Ah wè, pa gen danje. Misye k fè m bagay sa, l ap jwenn avè m wi, l ap jwenn avè m. Enben oke. Se pa wi.